Videyo sa jodi a, m panse chak moun ka pral tande li, la pral fè yon efè nan lavi ou e la pral pèmèt ou panse yon lòt fason. Se avèk anpil tristès nou ap pataje videyo sa ansanm avèk ou. Ou deja wè de kisa nou pral pale nan videyo jodi a. Bonjou, bonswa, lemond, kèlkeswa lè w ap tande videyo sa, ou donk kèlkeswa kote w ap tande videyo sa. Pa bliye, ou egzakteman sou chanèl paw lan ki se la réalité de la vie. Avan menm ke nou rantre nan videyo a, kòm dabitid, nou ap salye chak grenn moun ki abòne nan chanèl lan. E n ap remèsye tout nouvo abòne nou yo pandan semèn nan. E yon remèsiman trè espesyal avèk chak fanatik 3 milyon yo. E nou remèsye w menm tou petèt se pou la premyè fwa ou gen chans tonbe sou chanèl paw lan, n ap redi w sa ankò, ou sou la réalité de la vie. Isit la nou bay anpil fòmasyon. Isit la n ap ede w pou w retire strès ou e n ap ba ou anpil fòmasyon tou, des informations quotidiennes, des informations de voyage quelconque ki kapab ede w, kèlkeswa laj ou te ye, anfan, adilt, vyeya, kèlkeswa moun ou te ye a jèn, sou chanèl sa, w ap jwenn bagay ki ap ede w avanse. An nou rantre egzakteman nan videyo a san ke nou pa pèdi tan. Ou deja wè nan minyati lan lè w ap gade 2 pèsonaj. Nou gen 2 pèsonaj sa yo, donk se 2 dansè yo ye. M panse se pèsonaj piblik yo ye, asireman ou konnen yo deja. Nou fè videyo sa an kreyòl, sa vle di nou adrese videyo sa egzakteman avèk popilasyon ayisyèn nan. Sa vle di ki pa gen anyen rapò ki pral jwenn avèk yon moun ki pa pale kreyòl. Paske anpil fwa, sitou nou menm k ap viv nan peyi etranje, gen kèk videyo ki konn pibliye sou rezo sosyo yo, gen anpil etranje ki konn konnen videyo yo fen e byen, ki pa pale kreyòl. Donk, m pa konn èske se ayisyen ki konn esplike yo li. Donk, des images. Alò, n ap konseye nou tou, yon moun kapab toujou poste yon videyo, sitou majorite ayisyen. Donk, m panse moun ki fòme p ap janm fè sa. Men ou kapab toujou prezante yon videyo jan m prezante l la an imaj. Yon lòt nasyon kapab wè l, li pa konprann. Men sètènman, lè yo rache yon lòt ayisyen, lè y ap touye l, hein, kòmsi w poste videyo sa, lòt nasyon yo wè l. Lè sa, nou menm k ap viv andeyò peyi an, nou vin pa genyen valè devan zye yo paske yo reyalize nou genyen twòp move kè. 2 mesye dam sa yo, donk, jèn gason an rele Sébastien epi tou jèn demwazèl lan li rele Nancy. Donk yo toujou abitye jwe pwogram ansanm avèk Misty Jean. Epi tou kote Misty Jean te ba yo yon envitasyon, yo te gen pou yo t al pèfòme ansanm avèk li nan yon aktivite li t ap fè. Epi tou mesye dam yo vin sòti, yo ale lakay Misty Jean, yo ale nan yon repetisyon pou yon pèfòmans. Depi lò, fanmi mesye dam yo pa janm twouve yo ankò, ki genyen anviwon 5 jou konsa. Fanmi mesye dam yo pa janm twouve yo. Lè yo pa wè yo, yo oblije sòti, yo rantre lakay Misty Jean, lè yo rive pou yo di, depi jou ke mesye dam yo te sòti, yo te vini nan repetisyon ansanm avèk ou, nou pa janm retwouve yo ankò, èske ou kapab ba nou yon ti esplikasyon de yo? Ki sa k pase? Misty Jean di bon, aprè repetisyon an li te fini, li te depoze mesye dam yo sou plas Sen Pyè pou yo te ale lakay yo. La paran li kòmanse etone. Donk ou kapab mete w nan plas paran sa pou wè ou genyen yon manm nan fanmi an ki sòti, swa pitit ou, sè w, kèlkonk frè w. Se jan de enfòmasyon sa w ap atann de li. E peyi Ayiti, m panse nou konnen kijan peyi sa ye deja. Se yon peyi nou kapab di yon peyi ensekirite. Sa vle di lavi moun. Donk, kòman lavi moun pase? Se tankou yon zwazo, tankou yon bèt. Se konsa, nou menm moun ankò, nou gade lavi lòt moun parèy nou. Kòman ke paran sa yo, yo te vrèman etone. Yo te oblije chèche sekou lajistis, yo te kontinye chèche yo. Yo pa t kapab twouve jwenn yo. Kontinye chèche, kontinye chèche. Al final, yo te vin twouve mesye dam sa yo. Donk, rimè kouri, yo kapab di gen 2 moun ki mouri nan simetyè Taba. Epi tou lè moun yo ale, moun yo vrèman defigire paske yo asasine yo, yo rache yo, yo touye yo epi yo mete dife sou yo. Donk, sa kapab rive gen yon ti pati nan kò demwazèl lan ki se ong li, m pa konnen, li gen yon ti sèl ki rekonèt sa. Èske se koulè kitèks lan oudon kèlkonk, kòm yo abitye, lè l gade nan ong li, li wè sa, sètènman se sèl la yo rekonèt li. Mezanmi, se yon nouvèl ki vrèman tris. N ap poze tèt nou kesyon pou nou mande ki kote ke bagay sa yo, yo prale. Sètènman ke mesye dam yo, yo ale nan repetisyon an, yo patisipe nan repetisyon an, men yo pa menm genyen chans pou yo pèfòme menm nan pwogram nan, yo gentan pèdi lavi yo. Gen yon bagay ki moute nan lespri m. Trè byento w a pral tande de rimè. Gen moun ki pral di, men kòman mesye dam yo te mouri, yo te gen pwoblèm avèk tèl moun, men tèl moun ki touye yo. Pandansetan, yo p ap genyen oken prèv. Sa ki pase Ayiti a, se pa paske se sèlman Ayiti li kapab pase, men non, li kapab pase nan tout lòt peyi tou. Sa kapab rive Ayiti li pase pli souvan. Li fèt yon fason ki diferan. Men li kapab pase tou nan yon lòt peyi. Men si e sèten, sa ki pase Ayiti nan moman sa la, si l pase nan yon lòt peyi, 15 jou, 22 jou, yon mwa, yo ap rive jwenn moun ki fè krim lan kanmenm. Men m p ap ba w manti, Ayiti, moun ki fè krim sa, l ap toujou kontinye fè krim, paske p ap gen oken mwayen pou yo dekouvri l ni pou yo mete men sou li, pou yo konnen se li menm ki fè sa egzakteman. Rimè kapab toujou kouri, yo kapab toujou bay manti, men ou p ap janm konnen ki moun ki touye mesye dam sa. Wa imajine w 2 jèn moun konsa, ki ta kapab itil sosyete a, ki ta kapab itil fanmi yo. Gen de moun ou detwi, se pa moun nan sèlman ou detwi, se tout yon nasyon, se tout yon fanmi ou detwi. Wa imajine w otorite peyi a p ap di anyen nan sa. Sa pase l pase. E moun de valè, moun ki gen konpetans, ap toujou kontinye pèdi lavi yo. Se pa pou la premyè fwa sa fèt. Sa toujou ap fèt deja. Moun de valè, moun ki te kapab itil sosyete a, se moun sa yo k ap pèdi lavi yo. Alò ou menm k ap tande videyo sa, kèlkeswa kote w ap tande l, ou menm ki Ayiti, nou mande w fè plis pridans nan lavi ou. Ou menm k ap viv aletranje tou ki gen chans tande videyo sa, konseye yon moun ou genyen Ayiti kòman pou l viv. Se sa k fè anpil jèn pè retounen nan peyi yo. Se pa paske nou ta pè retounen vre, men non. Gen anpil jèn ki sòti k ale Brezil, k ale Giyàn, k al Chili. Gen anpil moun ki dèfwa k ap kritike yo, men non se pa vre. Anpil nan nou ki kite peyi a k al nan lòt peyi, si n te Ayiti lavi nou ta gentan pase mal deja, nou ta gentan fini deja. Se pa paske moun ki vwayaje yo pa mouri non, men si sa te Ayiti, si se te Ayiti nou te ye, bagay lan li ta pi mal toujou, paske nasyon nou an sètènman pi gwo pwoblèm yo gen ansanm avèk ou se lè w ap evolye. E kèlkeswa jan n k ap evolye, yo pa wè ni de ni twa bagay pou ou, se detwi ou. Se sa sèlman yo wè. Alò peyi a li p ap janm avanse, paske moun ki ta kapab ede peyi a avanse a se tout moun sa yo ke y ap detwi. Peyi a li p ap janm fè yon pa. Mwen konseye w, konsève lavi w, fè pridans ansanm avèk lavi w. Ou kapab toujou sòti, men lè w ap sòti, kontwole kote w prale. Gen yon lè pou nan lari tou, gen yon lè pou pa nan lari. Kontwole zòn pou pase apye, zòn pou pa pase apye. Alò lè yo bezwen w lan, nenpòt jan sa ye w ap pèdi lavi w. Men sètènman, m pa vrèman wè kisa m kapab di ankò. M pa vrèman wè kisa m ka di, kòman peyi sa ap depafini, kote peyi sa prale mezanmi. E pou touye jèn nan, ou rache l ou mete dife sou li, e de jèn konsa, kisa yo fè moun nan? Anyen absoliman ryen, konsa pou nou chwazi detwi yo. Se yon nouvèl ki vrèman tris e ki touchan tou. Men nou te pataje videyo a avè w jan n di w lan. Nou pa pataje l paske nou vle denigre peyi nou an. Men non, gen kèk bagay ou dwe konnen, gen kèk mo ou dwe tande ki kapab ba ou a panse. Kapab konnen kisa pou fè nan lavi sa. Avèk kisa pou pa fè. Wa imajine w, aprè tout ane etid moun sa yo fin fè, tout lajan paran yo envesti, tout sakrifis y ap fè, nou kapab di men fwi travay lan, men rezilta yo jwenn nan, se lamò. Wa imajine w, lè w gen yon moun ki sòti moun nan mouri pa aksidan, sa kapab toujou fè w mal men w ap toujou mete nan lespri w, a, entèl te fè yon aksidan li mouri. Men lè moun nan mouri konsa, w ap panse ou pa konn kòman l mouri a pa kòman l mouri. Mwen menm se sa k fè m mal lan. Se kòman moun sa mouri. Ou pa bezwen wè kòman yo fè moun yo pase mizè avan yo arive touye yo. Waw, sa vrèman tris e touchan. Donk se la nou mete yon fen ansanm avèk videyo a. Nou te kontan prezante w videyo sa. E n ap mande w pataje videyo sa ak zanmi w ak fanmi w. Pataje l afin ke l kapab rive nan zòrèy otorite yo. Malgre yo p ap janm pran konsyans. Nasyon ayisyen sot depi sou mwen s on nasyon ki pa gen konsyans lakay nou. N ap rankontre ankò nan yon lòt videyo pou yon nouvo fòmasyon. Tchaw tchaw.